Pouse misye yon souflèt! Ok, cheri a. E fèmen djòl ou, fèmen djòl ou la. E ou menm, kote w prale, kote w prale? Kote w prale? Kraze tèt ou atè la menm. Rete la, rete la, cheri, n ale, cheri, n ale. Cheri, n ale, cheri, n ale. N ale. Ey, ou konn sa k gen frè a. Yo, poze w la, m di w kanpe la ou menm, pa fou. Rete la. Cheri. Yo, ou konn sa k gen frè a. Cheri, n ale. Men frè, pa bouje, pa bouje. N ale, bebe. N ale. Motherfucker, kiyès? Shit, man. Kèt. N ale, man. Yo. N ale, man. Yo, ale, man. Wi. Shit, yo. Shit. Kèt, man. Yo, nou pèdi zam, nou pa gen zam kounya non, man. N ap achte, man. Nou pa pè sa. N ap achte, man. Misye, eh, misye pa gen kòb, man. Fè zam sa yo, m ap fè m pran w nan men. Bay serye, fè m pran w nan men, n ale, man. Shit. Oh. Hello? Ki moun sa? Gilbert. Fè nouvèl mwen, cheri. Ah, ok, antre non. Ay, bon, baby, m sot fè yon pil pakou la, menm lakay mwen pa antre. Ay, ay, ay. Anfòm, anfòm. Pa chita. Ay, ay, ay. Jodi a, nou te gen yon jounen ki vrèman, vrèman, vrèman fatigan. Ou menm monchè. Ou menm monchè. Ou pran madanm ou lakay mwen. Ah monchè. Hey, bonswa tout fanatik mwen yo. Hey, hey, gade kòman nou ye, kòman nou ye. Ah, konkou sa mwen nou pa gen ladan. Pwoblèm. Kounye, e konsa m pral voye konkou pou lòt feyton yo la. Ou wè kesyon nou te poze a, demantibile w. Paske wè nan feyton sa, pa gen moun ki aktè ladan l. So, ret gad feyton an jiska lafen pou wè bèl bagay. Li gen 25 epizòd ladan l. Ou demantibile, ou demantibile, ou demantibile. Gen yon moun ki jwenn li. Gen yon moun ki jwenn li. Montre moun yo, montre yo. Donk se TV Gaspard, se premye moun ki te kòmante anba foto sa ke m te lage a. Donk se li ki jwenn nan 300 pèso. Si se te Ayiti li ye, li t ap gen yon entènèt sou telefòn li pandan on mwa. Men kòm se Repiblik Dominikèn li ye, enben li gen entènèt sou telefòn li pandan 2 semèn. Baw! N ap pale. Hein, kòman w santi w? Kòman w santi w? Mwen pa santi m byen. Ah, m konprann sa paske ou te nan men nèg yo. Èske yo te bat ou anpil? Yo frape w anpil, èske pa gen anyen k ap fè w mal? Wi, yo te ban m anpil kou plis menm ki te ban m premye lè yo ban m nan e lòt nèg la te ban m kalòt, m tonbe aprè sa. Plis moun ki ban m kou inosan. Inosan? M santi sa, misye vrèman vin yon ti jan demonyak, sanble tankou sa k ap pase nan tèt misye a m pa konprann, sanble genlè li fè kèk maji dèyè, li fè kèk lang dèyè, paske jan misye ye a, m pa konprann, m pa konprann. Men ban m di w, èske m mèt al achte konprime pou ou? Bon, fason m ye pa konprime. Se tankou e pou m ta al nan medsen. Nan medsen nèg yo bat ou anpil? Bagay yo vrèman di, an. Shit, ou fè kaka sa wi tchou. Shit. Damn! Ou fè kaka sa men. Yo, konnya frè m, kòm m te pale deja frè m. Epi sa men, nan pwen an la, m pote bi a men. Ban m di w frè m, konnya nou pale frè m. Nou te gentan pale tout bagay deja. M te di konsa nan semèn nan pou tout pou misyon akonpli a vre. Nan semèn nan, m konpli misyon frè m. Kote w te mande m te mete fanm nan m mete la. Konnya frè m, sa m bezwen nan men w frè m. Yo, a monchè men. Ou gentan wè sa k rive. Bagay la pa byen mache men. Li pa byen mache men. Bagay la pa byen mache men. Kisa ki pa byen mache? Èske ou santi ou kwè l byen mache? Jan bagay la ye a. Kenbe madanm ou m tann li vini, m tann ou vini m ba w madanm ou. Ou voye m al chache tòg la, m al chache tòg la m pote ba w. Yo, m pa konn kisa k fè sa rive menm non menn. M pa konn kote malpwòpte a soti non menn. Bon, men annou pale de kòb la non frè. Shit. Bagay yo vrèman di. Ou konnen m gon bòn nouvèl pou ou. M gon bòn nouvèl pou ou. So, ou pa bezwen pè, so m santi yon ti jan Jiskaske, jiskaprezan, w ti jan fistre, men. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen okipe w. M sot jere yon bagay la, m gon komisè ki bò lakay la. M sot pale avè l, paske m gen prèv ke e sa misye fè yo, m te anrejistre. Si w sonje lè m te di w nan lòt bò a. Lè m kwaze avèk Inosan, e misye t ap ouvè kò l, bagay sa yo, men sa m t al fè a m te konnen, m pa t al sou goumen avè l. So, m te sèlman rantre nan altèkasyon avè l nan fason pou l te fè m konprann sa k t ap fèt la, epi pou m ka konn si e li menm. Men, li pa t konn si m t ap anrejistre vwa l. M anrejistre vwa l, lè l di se li menm. E ban m fè w tande. Tande? Sa se li menm m montre enspektè a. So, li menm li deja, li di l ap pran sa an chaj. Ou wè sa m di w la? Li di l ap pran sa an chaj, so tout bagay ap jere, ou pa bezwen okipe w. Se swa yo jwenn yo oubyen nèg yo bay vil la. Ok? M gentan jere tout bagay, ou pa bezwen okipe w cheri. Ok? Shit man, yo banm diw frèm. Se twòp teyat ou te planifye wi man. Ou sot planifye twòp teyat, ou vin te vin a manzè lòt bò a m tap tire manzè. Ou lè men chache misye m tap tou tirel. Wè flè sa w wè la, se sou tonm manzè m ta wèl mete flè sa w wè la frèm. Yo! E pa fòt mwen menm non man. Twòp teyat, m pa janm renmen fè teyat non papa. M pa kwè kou sa tap pase konsa man. Look at me baby. Di m baby. Ou konnen m te gon panse, m pa t ap kite sa konsa non. Vrèman, sa w te panse fè? Monchè, fò m jije a Inosan. Ou pa bezwen antre nan bagay sa cheri. Non. Ou pa bezwen antre nan bagay sa. Se nèg yo, nèg yo vrèman, m pa t panse, m te zanmi avèk Inosan men m pa t panse se te gen nèg sa yo dèyè l, se te nèg ki gen zam, nèg yo ame. Sa fè w di wè fò pa janm fè zanmi konfyans. So, se pa yon bagay m t ap janm panse. E non, ou pa bezwen antre nan sa. Epi m di w m jere tout bagay. So, m pale ak komisè a, ni enspektè a, tout nèg sa yo ap ede m jere tout bagay, m gentan peye yo. So, nèg sa yo, se fini pou yo. Ok? Ou konn sa m pral fè la, bebe? M montre w. M pral montre w. Men Inosan pa t janm demontre pou te visye tout moun sa tou non. Non, misye vrèman pa bagay. Cheri, m ap fè tout sa e pou ou, m ap fè l, ok? Paske m renmen w anpil epi m bezwen kèk tan lib pou ou. Ok, bon bagay. Pa t janm panse sa non menm. Kèt, telefòn w ap sone la. Malpwòpte sa. Yo malpwòpte a menm. Nan sone. Bebe ou mèt tèt frèt, ou gen viktwa, pa bezwen okipe w. So n ap lib. Sa m di w la? N ap sone. Wi, wi, yo! Ap gen. Kiyès ki trapye la? Ki, Kisa? Yo, pa ban m presyon tande menn. Yo, ou konn sa m gen? Yo, m pa gen tout bagay sa pou m di w pase m pral bloke w sou WhatsApp. Sa m pral fè la frè a? Talè, talè cheri, talè. Kite m fin pale avè l bebe, kite m fin pale avè l. Non, pa pale a moun konsa. Pa pale a moun konsa cheri a. Yo, ou konn sa k gen la? M pral fè yon sipriz pou w tande frè a. Ou mèt tèt frèt. Ey, vouzan pou w tande menn. Se gentan, li gentan fistre m tande. M voye odyo a pou li kounya. Li lib. Hey! Yo, telefòn m ap vibre la, men sa k pase la? Ok. Misye men, misye, ah, misye bay pwoblèm wi men. Pa tande? Shit, men misye ap fè kaka wi men. Misye ap fè kaka, ban nou lage.